Bonjou, bonswa tout moun, bom dia ou boa noite, boa tarde a todos. Meu nome é Wisner Mertilus. Non pa m se Wisner Mertilus e mwen kontan avèk ou ankò. Pa bliye ou sou chanèl Fala Bem Português. M ap mande w si w poko abòne avèk chanèl lan pou w ta fè sa silvouplè, pou evite feedback nou dekonekte radyo a. M panse ke n ap tande pi klè kounye a. Nan videyo jodi a, m pral montre w kòman pou w pran yon randevou federal san w pa bezwen sipò pèsòn. E se pa paske m fè l, paske m fè l dèfwa moun yo ban mwen ti money tou, men m santi m ap pi kontan si m montre w kòman pou w fè l. Donk kounye a, si w toujou pa ka fè l, epi ou vle ban m fè l, ou ka toujou peye m kòb entènèt la. Men li enteresan pou montre w fè l. Pou w fè sa, pa gen anpil konplikasyon, w ap vini sou Google, w ap tape SISMIGRA Registro Estrangeiro. Si se premyè fwa w ap vin, menm si se te renouvle w t ap renouvle tou, menm chemen an ap sèvi pou tout moun. Imedyatman ou vini, ou klike, ou fè sa m di w lan, l ap ba ou premyè link sa. Donk, w ap klike sou li. M te gen yon ekran ki tou prè, fò n tou pran l pou evite reta nan videyo. L ap vin ba ou ti ekran sa. Premyèman, ou genyen Registro, ok. Autorização de residência, acordo e tratados, autorização de residência, outras hipóteses, alteração de prazo. Alteração de prazo, sa se egzakteman pou moun k ap renouvle rezidans pou kounya a. Paske yo pase yon lwa ki otorize autorisation de résidence pou Ayisyen. Donk, si w ap renouvle, ou pa bezwen vini, pa egzanp, nan sibstituição de CRNM, CRNM. Ou pa bezwen vin la. Ou mèt tou fè alteração de prazo. Kòrèk, ok? Recadastramento, donk sa pa gen rapò avè nou. Substituição, lontan se te sa l te ye, ok? Donk li pa tèlman fonksyonèl ankò. Segunda via, se pou si rezidans ou pèdi, ok, li potko ekspire men l pèdi, donk ou vle repran rezidans sa. Donk w ap pran opsyon sa si se sa ou bezwen. Si, eseye fè yon ti fèmen kamera a. Ok. Si ou bay, pa egzanp, ou bezwen korije adrès, w ap korije l la, solicitar alteração de endereço. Verificar protocolo, pwotokòl, pa egzanp, yo konn ba nou an, nou ka verifye l sou sa. Epi tou, andamento de processo. M ap gen pou m fè yon lòt videyo pou m pale nou de sa. Men pou jodi an, an nou pran premyè opsyon. Premyè opsyon an, kisa w ap fè? Sa se pou moun ki vini avèk viza. Tande byen wi. Si se pa la jou w te pase, yo ba w yon so, sa pa pou ou. Sa m pral montre la jodi an. Donk, w ap tou mèt toujou gade videyo an pou w konprann, l ap itil ou, e m ap fè lòt videyo pou m montre w kòman pou w fè. W ap vini, w ap klike sou sa, ok, registro, sa se pou moun ki vini a viza. Epi, l ap vin ba ou ekran sa li pral ba ou la pou ranpli. Yon ti jan lan, e machin, epi tou pwogram yo anpil, sa k fè li yon ti jan. Men, an atandan, pa bliye abòne avèk chanèl lan, e tout bagay la. Ok. E li pran tan, men tout bagay ok, jan m te di nou. Donk, lè l vin ba ou sa, w ap klike sou seleksyone. Ok. W ap wè la, premyèman, l ba ou registro de visto consular, registro após publicação no Diário Oficial. Sa li menm se pou moun, pa egzanp, ki te fè demann refijye nan Brezil, epi kounye a, lè yo otorize yo vin pibliye non yo nan yon jounal ki rele Diário Oficial. Sa se pou, kòmsi pou gouvènman an menm, pou pibliye jan de bagay sa yo ki gen rapò avèk gouvènman Brezil. E rès yo, refijye, toujou menm bagay, afiliado governo, ta, ta, ta. Men, an nou pran registro de visto consular. Ok? Seleksyone sa. Epi, non li, pa bliye jen, si w pa, si w gen pwoblèm ak pòtigè, ou gen dwa tradui l la, ou gen dwa mete fransè, ou gen dwa mete lang ki fè w plezi, men mwen menm m plis renmen l nan pòtigè a. Donk, la, m ap eseye fè youn a non m. Ok, Wisner. Sobrenom, ki se non fanmi an, w ap mete l. Ok, imedyatman ou fin ekri 2 anlè yo, l ap tou ba w non konplè a anba. Ok, e sa a, kite l vid. Ok, e w ap di si se yon gason oubyen se yon fi, maskilen ou feminen. Si yo mande w, pa egzanp, kondisyon pessoal w, donk ou gen dwa se yon moun ki ansent oubyen ou gen yon ti bebe nan men w, oubyen ou gen defisyans, yo ba w opsyon pou w chwazi l la. Donk, kòm mwen menm m pa gen youn nan sa yo gras a Dye, nenhuma. Donk, la w ap mete dat de nesans. Ok? Fin mete dat de nesans. W ap di si w marye oubyen si w pa marye, solteiro. E cidade de nascimento, kote w fèt. Ok? Donk, lè yo pale de cidade, fò nou fè anpil prekosyon. Dèfwa, lè nou, kèlkeswa jan w ranpli l, li pa fè twò efè sou dokiman ke w pral gen an, men cidade rete cidade, cidade vle di vil. Donk, yo pa mande w pwovens kote w fèt, yo di se vil kote w fèt. Sa vle di si w fèt Kwadèboukè, ou fèt Taba, ou fèt Dèlma, ou fèt cidade ou fèt, vil ou fèt lan, se Pòtoprens. Paske se Pòtoprens ki toujou rete vil la. Donk, Pòtoprens. Kounye a la, w ap desann anba. Yo mande w ki peyi. Peyi, Ayiti. Kòmsi, ou gen dwa fèt nan peyi epi nasyonalite w pa nan peyi a, donk yo toujou mande w peyi, ki peyi nasyonalite w nan moman an. Pa egzanp, si w te chanje nasyonalite. Epi la, w ap mete yon imèl. Mwen menm, piske m gen plizyè, e bon, mete sa pito. Mete sa. W ap, imèl mwen ap toujou kòmsi moute otomatik, epi yo pral mande w ki okipasyon prensipal ou. Ok? Si w, pa egzanp, ou se yon jèn timoun, ou poko ap fè anyen menm, ou gen dwa di ou se estudante. Oubyen ann pran egzanp ke ou son yon timoun ki poko ap etidye. Ou gen dwa pran opsyon menor, criança, não estudante. Men mwen menm m ap pran estudante, ki se kòd 930 lan. Epi la, w ap bezwen mete CPF ou. W ap bezwen mete CPF ou. Fò m fè prekosyon avèk CPF mwen. Ok, m ap mete yon fo CPF. Ok. Pou evite sa. Epi, la w ap bezwen mete non manman w. Ok. Non manman w. Epi w ap di opsyon feminen. Anba w ap mete non papa w. Konplè. Epi w ap di maskilen. Donk, bon m eseye pase kamera bò sa. M pa retire l nèt. Men fò nou wè moun k ap pale a. Ok, bon m retire kamera nèt pou n ka fè, pou n ka fè sa n ap fè a pi byen. Epi w ap fè próximo, ki vle di avanse. Aha, li di CPF la invalid. Bon, m met CPF mwen nòmal. Se m konnen bon ti, e bon timoun nou ye, men ou konnen entènèt la frajil. E l ap vin ba ou, lè w fè swivan, l ap vin ba ou sa, l ap mande w èske w gen rezidans deja? Ok? Èske w gen rezidans deja? L ap mande w èske se yon rezidans responsab w ap mete, kèlkonk. Kounye a la, piske se yon similasyon m te fè pou moun ki poko gen viza, ou p ap, w ap kite tout de opsyon sa yo, non, non. Paske w poko gen rezidans deja, si w pa responsab, si w pa gen moun ki responsab. Si w gen moun ki responsab, w ap di sim, w ap mete nimewo rezidans moun nan la, nimewo CPF li. Si w pa, si w pa gen pèsòn ki responsab ou, se ou ki responsab tèt ou, w ap kite l non. Epi la, w ap bezwen mete nimewo viza. Nimewo viza. M ap eseye envante yon nimewo viza. Yo di w dat yo te ba ou l lan. M ap mete 20 me, 20 me 2017. Non, li pa bon. Bon, m mete 20 me 2021 pito. Ok, 20 me 2021. Nan ki vil yo te ba ou l? Pòtoprens, paske se sèl la ki genyen anbasad, ki gen konsila an Ayiti. Epi, ki dokiman ou te vwayaje, pa egzanp, ki dokiman de vwayaj ou genyen, paspò. Epi la, w ap mete nimewo paspò a. Ok, tout nimewo paspò a se envante m envante l, ok. Epi, kounye a la, l ap vin ba ou sa. Yo ap mande w tou ki kote ou te antre. M konnen majorite vòl yo se Campinas yo desann, men kote ki enpòtan se premye kote ou te pase a. Ok? Si w mete Campinas tou, l pa yon pwoblèm non, paske se Campinas k ap vin ba ou sou kòm desten final. An nou mete Campinas. São Paulo, pa bliye Campinas se nan São Paulo li ye. Donk, IF ki se kòmsi m te ka di w eta. Ok, eta São Paulo, lokal ou te antre a, ou wè l ba ou 4, 5 lokal, ki se kote ki gen èpòt entènasyonal yo, kote moun ka desann, Campinas, Guarulhos, Santos, São Paulo. Sa vle di lè n pale de São Paulo, São Paulo a li alafwa kapital e eta. Donk, vil São Paulo. Ok? Donk, ann di Campinas, yon egzanp. Epi, ki transpò w te vini? Paske si w desann Campinas, se avyon pou l ye. Ki dat ou te antre? Kounye a, dat lan, ou gen dwa mete, pa egzanp, m te antre 12 septanm 2021. Epi, w avanse. Èske l ap ban nou pase? Ok, avanse. La, sa ki enpòtan, se adrès ke w ap mete a. Pa bliye lè w fèk vini, ou ka fè demann rezidans lan sou nenpòt adrès. Sou kèlkeswa adrès li an, li pa oblije kòmsi e sou non w ou pa. Ok, ou fèk vini, yo p ap peze sou sa. Epi, an nou mete yon adrès ke nou choute. Change. Ou wè depi w mete kòd sa la, depi w mete kòd sa la, li kòrèk, otomatikman l ap tou ba ou adrès lan konplè. Sèl sa w ap bezwen mete complemento. Complemento ki kapab casa oubyen apartamento. Sa depan de kote w rete a. Pa egzanp, apartamento bloco 33, yon egzanp. Epi la w ap bezwen mete yon nimewo telefòn. Ki kapab pou ou, l kapab pa pou ou tou, men si w met youn ki pa pou ou, donk lè w ap ranpli lòt deklarasyon de mais contato a, fòk ou mete menm sa ki nan sa. Yo mande w èske ou gen yon adrès lekòl oubyen yon adrès travay, donk si w poko gen, w ap sèlman klike non, epi imedyatman l ap dezaktive sa. Epi y ap mande w yon nimewo kontak. Kontak sa, li pa bezwen fanmi w, li pa bezwen anyen, li gen dwa pran yon zanmi pa egzanp, kòm pran Marlino Viena, yon egzanp. Choute m ap choute wi. Epi la w ap bezwen mete nimewo telefòn moun nan. Si w vle, w gen dwa mete menm nimewo telefòn ou te mete anlè a pou mèt li, pou met non mèt li la. Yo mande w vínculo, kisa moun sa a ye pou ou? An di amigo. Epi la a, w ap di ki kote moun sa a ap viv. Èske se Brezil? Wi. Si l pa Brezil tou, li pa yon pwoblèm, epi w avanse. Imedyatman w avanse, l ap vin ba ou ekran sa a. Ok? L ap vin ba ou ekran sa a, w ap klike sou Declare que responderei a qualquer tempo pela autenticidade dos dados por mim fornecidos e transcritos neste formulário. Sa li vrèman enpòtan. M p ap fin fèmen l, paske sa a sèlman w ap mete ti kòd sa a ou wè ki parèt la a. Ok? Parèt la a kote nou wè m seleksyone a. Epi ou sèlman mete l la a, jan w wè l lan, J P 9 7 B R, epi la ou klike salvar. M p ap salvar paske rezidans mwen e tou nèf, e m pa vle kòmsi pou yon lòt requerimento ki pendente, sa k fè m p ap salvar. Imedyatman ou salvar la a, l ap ba ou opsyon pou enprime ekran pou enprime pwotokòl la. E pa janm bliye pou salva pwotokòl la avan menm ou al eseye pran randevou dirèk. Pa janm bliye fè sa. Ok? Toujou salva pwotokòl lan sou machin ou oubyen sou telefòn ou. Sou telefòn li p ap ba w opsyon pou fè l paske gon seri de. yon seri de selil ki p ap aksepte ranpli sou telefòn, sa k fè l p ap ba w opsyon pou fè l. Donk, sèlman jan m di w lan, ou sawa la a, lè w fin sawa la a, l pral ba w opsyon pou enprime pwotokòl la, donk toujou enprime l. Sa vle di nan opsyon pou enprime l lan, si w pa gen enprimant konekte sou machin ou an, l pral ba w opsyon pou sawa l lè w ap enprime l lan. Donk, toujou fè sa. Paske pwotokòl sa a li enpòtan. Paske se li ki gen yon QR code sou li ki yo pral mande w li le pli souvan lè w rive federal. M panse nou pa gen dout sou ti pati sa a. Ok, sa se premye pati pou moun ki vini a viza. E m pral fè yon lòt videyo pou m moutre nou, pa egzanp, lè yon moun ou vini san viza, men ou gen so antre, kòman pou fè pou al depoze federal. Se te yon plezi pou m t avè w, pa janm bliye jan m di w lan abòne avèk chanèl lan, donk pou w ka jwenn plis videyo.